Men pi gwo rezon ki fè Widiana ale l al kouche avèk mesye a. Ayisyen gon yon pwoblèm lakay yo. Lè yo wè yon lòt nasyon, yon moun fè yon bagay, y ap fè tout sa pou yo pa t dwe fè jis pou yo ka fè sa lòt nasyon an fè a. Ou ka wè, Widiana mete sèk nan dan l. Dan Widiana kwense. Pase sa m pa konnen, li pran yon sèk li met nan dan l. So li te bezwen kòb pou l al mete sèk nan dan l, li ale Sendomeng a de po bouda l, and then li mande nèg la kòb. Nèg pa mari w, w ap mande l kòb, w ap adrese l pou w al met sèk nan dan w. Dan ayisyen an pa gen anyen, yo konnen se pou stil yo mete sèk nan dan. Se moun ki gen pwoblèm nan dan, yo mete sèk. And then li menm ankò l ap di oh se bòz manti, se pa bòz. Yo plip plip manzè vre pou kòb sèk pou l mete nan dan l. L ap pran pòz foli atis li, li konn jwe fim, l ap fè tenten. Ou leve, w ale Sendomeng a yon entansyon pou w al pran mari moun? Si yon moun te fè w sa, èske w t ap kontan? Dam nan prezante w mari l avèk 3 pitit, ou wè kijan moun yo ap viv. Li pran nèg la, li sòti a nèg la, li fè nèg la bwè, and then etan nèg la ap tounen, se lè sa yo fè aksidan machin nan. Men se pa bagay pou fè, yon jèn fi w ye pou w ap reyaji konsa, w ap di se bòz, se bòz, se bòz. Sa k fè ou pa t fè yon lòt bòz? Se bòz pran mari moun nan menm, se sa k nan lide w? Men yo di fanm Jeremi, pye yo lejè, e pa manti non. Depi sou sa Widiana sa fè la, m ba yo legen wi mwen menm. Paske ou pa ka, ou pa ka, ou pa ka ap konsa. And then, l ap poste la nèg la sou TikTok li, l ap di oh li pa gen pyès eksplikasyon pou l bay moun, moun pa Bondye. Men fò figi w ta di, fò je w ta chèch. Pou kanpe nan yon sosyete w fè yon voksal konsa, bagay la pran lari, se pa ou menm ki te mete l. Se dam nan ki di yon zanmi l sa, and then zanmi an santi bagay la fè l mal vre, li mete bagay la nan lari. Bon, si se te yon bòz, poukisa w pran nèg la, w ap poste l konsa? Poukisa w fè nèg la kite kay li a pitit li pou l al viv avè w? Manzè al Sendomeng a de po bouda l. Li bezwen yon moun ki pou ede l, li bezwen yon moun ki pou fè l avanse. Men omwen m konprann sa, tout moun bezwen yon moun pou rive nan vi a. Ou ta pran yon moun ki pa gen mèt deja. Ou pran yon moun a 3 pitit, ou kraze fwaye yon moun, and then sa pa fè w mal, sa pa fè w anyen. Se tèt ou wè sèlman. Ebyen nan vi sa, moun pa bezwen ede moun ankò. Paske si ou panse w ap fè yon byen, and then pou byen an tounen yon frèt pou l kale w, ke w pa fè byen. Paske si fi a te konnen Widiana se yon moun konsa l te ye, m pa kwè fi a t ap aksepte Widiana pou l desann devan pòt lakay li non. And then, pou Widiana, Widiana panse l se yon bèl fanm. Widiana pa bèl fanm jan l panse l bèl fanm nan. E pou l panse l ka kraze fwaye moun konsa. Widiana pa bèl fanm. And then sa k pi mal la, l pran yon sèk met nan dan l. Jan m konnen bagay sa fè dan moun santi si w pa bwose dan w. Anfen. Li pran li met nan dan l tankou se yon stil. Se pou sa ki fè l voye kaka a, pou l met sèk nan dan l. Konprann? Poutèt sèk la, l al kouche a nèg la. Epi li di se nèg la t vin manyen l. Menm ke moun nan ta vin manyen w, ou ta sipoze klase moun nan. Ou ta sipoze di moun nan non, se makomè m ki vin la avè m, m pa ka fè yon jan de bagay konsa avè w. Ou pral pot madanm li plent pou li. Pou yo bare w menm nèg la toutouni ou toutouni ap fè sa pou pat fè a nèg la and then w ap di se bòz. And then ou pa wont w ap moute sou rezo sosyo, w ap live, w ap fè tenten. Like, ki figi w genyen? Etan ke yon jèn fi, e pa jan de bòz sa yo pou ta fè machè. Si toutfwa w ta anvi fè yon bòz, e m konnen trè byen se manti. E si w pako konnen m, ou ka mache tande m. Wochè, Wochè pa janm bay manti. E m gen enfòmasyon nan bon ti mamit. Ok? M pa janm bay manti, m pa janm di sa m pa konnen, m toujou envestige avan mwen pale nan yon sijè. W ap bay manti, w ap di se bòz, ou kouche avèk mari tifi a vre. Oh cheri, vin defann tèt mwen devan kiyès? Gen Dye sou entènèt la? Si gon Dye sou entènèt lan, di m kiyès li ye epi m pral reponn. Di m. Depi gon Dye sou entènèt lan m ka jistifye m devan l, ou mèt di m kiyès. Epi l rizyèz, figi l di, li kanpe dèyè sa l fè a ankò. Monchè, e nan konsa yo mouri an, lè w wè yon moun mouri ou pa ka di byen, pa di mal. Konprann, paske ou pa konn kisa moun nan fè, ki mal moun nan fè sou tè a. Pa bliye abòne, pataje, like epi kòmante.